Jodi a m pral ba w pi gwo sekrè fanm yo pa vle kite gason konnen. Bro, ouvè zòrèy ou tanpri, video sa li ka long. Lè w rive nan 30 an, 35 an, 40 an, 50 an, se nan laj sa yo tout fanm yo pral vide sou ou. Ban m eksplike w, poze w. Lè ou te nan 20 an, ou pa t kanpe sou anyen, ou pa gen kòb, fanm ki te nan menm tranch daj avè w pa vle w. Yo tout ap meprize w. Yo te plis enterese avèk gason ki te gentan mature, 28 ans, 30 ans, etc. Kidonk, lè w nan 20 ans, ou pa kanpe sou anyen, tout fanm sa yo ap kouri pou ou. Men, kounya la, lè w gen 35 ans, 30 ans, sa k pral pase? Tout fanm ki t ap meprize w nan peryòd 20 ans w, yo pral kounya vle w. Sa k fè sa? Paske ou vin gen matirite, ou travay, ou gen kòb, biznis ou ap byen mache, ou gen bèl machin. Kidonk menn, ou pran 20 tan ou fokis sou tèt ou. Men, gon lòt bonis ankò. Fanm ki t ap meprize w pandan w gen 20 tan an, otomatikman ou gen 30 tan, y ap vin vle w, men ou p ap ret sou yo. Sa k fè sa? Paske gen ti piti k ap vini. Menm jan epòk ou te gen 20 tan yo, medam nan tranch daj avè w te vle wè nèg ki gen 35 an, kounya la ti piti 20 tan yo, lè w gen 35 an, 30 an, yo pral vle w kounya. Kounya w gen yon premye jenerasyon nan kò w, yon dezyèm jenerasyon ki t ap meprize w vin nan kò w, paske w byen plase a 30 an, 35 an, 40 an. Sa s on lòt bonis, pral gen yon lòt bonis ankò. Kidonk, medam ki t ap meprize w yo, kounya medam ki fèk ap vini yo, yo pral vin fasil pou ou paske ou gen nan men w, ou gen matirite, ou konn kòman pou w jere fanm, eksetera. Men dènye bonis ki pi enpòtan an. Ou sonje epòk ou te gen 20 tan, gen de seri de fi ou t ap gade ki te gen 26 an, 28 an. Lè medam sa yo rive nan 35 an, eksetera, si w vle ou ka toujou tcheke yo. Kidonk la, ou gen nenpòt 3 jenerasyon fanm. Si ou fokis sou 20 tan, ou ogmante valè w, ou fè tout sa k posib pou gen nan men w, w ap gen nenpòt 3 jenerasyon fanm. Sa k te la avan yo, sa k te la nan peryòd ou epitou sa k pral vini yo menm. Kidonk, 35 an, 40 an, 45 an, 50 an, se lè sa a nou pral gen plen fanm nan antouraj nou. Se yonn nan bagay menn, medam yo pa vle nou konnen. Medam yo menm, yo gen 20 an a 30 an, dèfwa pa chans yo gen 30 an, but nou menm, nou gen tout tan sa yo devan nou. Nou tankou diven menn, ou konn sa deja. Nou toujou ap amelyore avèk laj, but fanm yo, yo tankou lèt. Lè yo fèk vini yo frèch, ou wè sa m ap di w lan. Se poutèt sa frè m, nan 20 tan w travay di menn. Fè kòb, aprann anpil bagay. Yo, reveye w menn, ou s on wa, m di w sa deja, avèk laj, n ap pi bon de jou an jou. Al nan gym, pran swen kò w frè m. W ap gen tout fanm nan mond lan pou ou, si w vle menn. Ok?